Renmen ènmi nou yo. Nou aple pou nou renmen ènmi nou yo. Se pa yon bagay ki osi fasil, men se yon bagay ke nou dwe fè. Renmen ènmi ou pa vle di ke w ap renmen yo menm jan w renmen fanmi w ak zanmi w yo. Jan ou renmen ènmi ou se lè ke ou poze yon aksyon ki moutre lanmou sa a. Nan Matye 5 vèsè 44 li di renmen ènmi ou yo e priye pou moun k ap pèsekite ou yo. Senyè Jezi mande nou pou nou renmen ènmi nou yo paske li menm tou, pandan ke nou te nan peche, li mouri pou nou. Women 5 vèsè 10 di, Nou te lènmi ak Bondye lè Pitit Bondye a mouri pou l te fè nou byen ak Bondye ankò. Kounye a nou se zanmi Bondye, nou pa bezwen mande si lavi Pitit Bondye a p ap delivre nou. Nou te ènmi Bondye e li te toujou renmen nou, li te toujou padone nou. Sakrifis ki te fèt sou bwa Kalvè a se pou tout moun li te fèt, pou rekonsilye nou avèk Papa nou, Bondye. Nou bezwen fè sa Pitit la fè. Sa sèlman ke li mande nou fè, se pou nou esprime nou, se pou nou esprime lanmou sa a ak yo. Lè nou fè byen ak yo, beni yo e priye pou yo. Sa nou jwenn nan Lik 6, vèsè 27 e 30. Nenpòt moun ki ta vle fè ou mal, konnen byen ke Bondye ap fè mal la tounen byen pou ou. Li di nan Women 8, vèsè 28, Tansèlman, nou konn sa byen, nou tout, nan tout bagay, Bondye ap travay pou byen tout moun ki renmen l, pou byen tout moun li te fè lide rele. Èske w renmen Senyè Jezi? Ebyen, l ap travay pou byen w. Kwè li. Syèl yo kontan lè n ap pousuiv sa Bondye di pou n fè. Pwovèb 16, vèsè 7, li di, Lè yon moun ap viv yon jan ki fè Senyè plèzi, Senyè a fè ata lènmi yo aji byen avè l. Konsantre nou nan fè Bondye plèzi lè nou fè byen ak yo. Lè ou ta renmen yon moun fè byen pou ou, fè byen pou li. Pa reponn li menm jan li reponn ou an. Pa kenbe rankin nan kè w pou li. Beni e priye pou li. Women 12 di, Beni moun k ap pèsekite w yo. Beni, pa modi. Pa rann moun mal pou mal. Fè atansyon, fè sa ki byen devan je tout moun. Si li posib, sa pral depann kote ou ye a, viv anpè ak tout moun. Pa pran revanj zanmi mwen, men kite Bondye aji paske sa ekri se pou mwen revanj ye m ap remèt li, di Letènèl dèzame. Si ènmi ou grangou ba l manje, si li swaf ba li dlo pou l bwè. Sa se Pwovèb 25 vèsè 21. Bib la di. Pa rejwi lè ènmi ou tonbe, e pa kite kè ou kontan lè li bite. Priye pou ènmi ou yo. Nan 1 Timote 2 vèsè 1 e 2, li di, Pou kòmanse, m ap mande pou nou lapriyè Bondye pou tout moun. Fè l tout kalite demann pou yo. Mande l padon pou yo. Di l mèsi pou yo. Se pou nou lapriyè pou chèf yo ak tout lòt moun ki gen otorite nan men yo, pou nou ka viv trankil ak kè poze nan sèvis Bondye a, ak yon konpòtman ki respektab sou tout pwen. Jezi pa rele nou pou fè yon priyè ak ipokrizi, men li rele nou pou nou yon priyè, pou n fè yon priyè ki sot nan kè pou ènmi nou yo. Nan Bib la, Jezi montre nou priye konsa. Papa nou ki nan syèl la, nou mande pou yo toujou respekte non ou. Vin tabli gouvènman ou, pou yo fè volonte ou sou latè tankou yo fè l nan syèl la. Manje nou bezwen an, ban nou l jodi a. Padone tout sa nou fè ki mal, menm jan nou padone moun ki fè nou mal. Pa kite nou nan pozisyon pou n tonbe nan tantasyon, men delivre nou anba Satan. Paske se pou tout otorite, tout pouvwa ak tout louwanj, depi tout tan, tout tan ak pou tout tan. Se nan Matye 6, vèsè 9 e 13 nou jwenn sa. Li enpòtan pou n priye pou ènmi nou yo, paske si nou pa padone yo, Bondye p ap padone nou nonplis. Nou bezwen pou ènmi nou yo bese devan volonte Bondye. Priye pou yo kapab jwenn manje pou yo manje chak jou. Nou bezwen priye pou Bondye padone tout sa yo fè ki mal, e yo menm tou yo kapab padone sa moun fè yo mal. Moun ki fè yo mal alò, pou pwoteje yo pou yo pa tonbe nan tantasyon, men delivre yo anba men Satan. Senyè Jezi rele nou pou nou priye pou ènmi nou yo, pou nou beni yo. Beni yon moun se yon dezi pou Bondye rann moun sa favè nan ka de sante fizik li, materyèl li, espirityèl li. Ènmi ou yo bezwen limyè Bondye a klere sou yo pou kè yo ka fonn nan Bondye. Kè nou dwe ap chache repantans, repantans pou ènmi nou yo. Nou bezwen gen esperans ke moun sa a ap chanje. E si li pa chanje, pa chache gen rankin nan kè w pou li. Nou aple pou nou renmen, pou nou renmen ènmi.